Lè yon nonm, yon fanm, se gason sèlman l te konn pran ki fè vi l. Pran sa, kite sa, pran sa, kite sa, pran sa, kite sa. Fè pitit agoch adwat. Li ret konsa depi lè l bay priye avè l la, l kenbe Bib nan men an, li kanpe sou bagay sa, li pa janm fè sa ankò. Mesye, di m sa w vle, gon bagay ki pase. Ah, mesye, gon bagay ki pase. Gon bagay ki pase. Ou pa wè gon bagay ki pase? Bagay sa pa senp. Kòman l fè ret konsa l pa pran gason ankò a? Bagay sa kòman l fè ret konsa? Poutèt l ap vin legliz, poutèt m ap enpoze l lèmen, poutèt li di se pòte twat li vle. Amèn, amèn, amèn legliz la. Kòman w ta vle yon bagay sa senp la? Gon bagay ki pase. A nèg gen nèg se sou 4 pat y ap mache nan nwit. 4 pat, 4 pat, depi w konvèti a. Bay yo aklè. Amèn kounya yo ka fè w konfyans. Ayayay gon bagay. Mesye ke n dakò ke n pa dakò gon bagay. An gen de gason ki bay madanm ni manti, bay madanm manti yo tèlman l kouche fanm. Ki bay moun manti pou ret ou a ret konsa kounya la sa fini men mesye la ou pa ka dim yon bagay senp la ou pa ka dim yon bagay natirèl gon bagay. N ap tounen anndan l. Ke Seyè m nan beni w. Ke Seyè m nan gade w. Ke Seyè m nan pran swen w. Ke Seyè m nan mennen w. Di moun bò kote w la, mama, sou jan w wè l la, jan w wè l la. Di moun bò kote w la sa. Li di sa w konstate a se yon bagay ki pase. Swa negatif, swa pozitif. Oh, pou m ret konsa, pou m gen ti pitit sa, m ret konsa, m pa vle wè l. Pou m pa vle wè l. Oh, pou m pa vle wè l kounye a e dèyè yon lòt fanm pou m ye, dèyè yon lòt gason pou m ye. Dèyè, gen nèg ki dèyè fanm, ki dèyè gason alafwa. Mesye, epi m te di m renmen l jiska lamò. Mesye, depi yon nèg ou pa renmen madanm ou, ou pa ka pase men nan kou l. Depi yon fanm ou pa ka renmen mari w, ou pa ka, gon bagay. Gon bagay ki pase. Mesye dam, met nan tèt nou, si nou wè m pa renmen nou ankò, gon bagay ki pase. E pa konsa sa te ye. Amèn legliz la. M pa te ni konn de ou. M di zafè w. Sè Fendi, pitit fi mwen, si w wè m pa renmen w ankò, se pou w ta di gon bagay ki pase. Amèn, amèn, legliz avè nou m ap pale wi. Gon bagay ki pase. Amèn, amèn, gon bagay ki pase. Amèn, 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 amèn. Amèn wi legliz la. Si w ta wè m vin mande w fanm, se pou di m sa k pase. E pa konsa w te ye. Gon bagay ki pase. Amèn, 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 amèn. Si w ta wè m di w m p ap ret nan peyi ankò, m ap mawon, se pou di non. Gon bagay ki pase. E pa konsa w te ye. E pa konsa w te. Amèn, amèn, legliz Bondye a. Si w ta wè m di w m pa ka chase demon ankò, gon bagay ki pase. Paske nous n'avons.